resi sòti. Moun Bèlè leve de dwat la mesye. Yo boule kay nou. Yo touye pitit nou. Yo touye mari nou. Mesye, ede m non. Ede m, ede m, ede m, ede m mezanmi. Sa se moun k ap kite lakay yo la, ki ap pase sou Channmas la. Bon, yo pa gen destinasyon. Y ap kite lakay yo, lè nou pale avè yo, pa gen destinasyon, men se moun ki soti e Bèlè, nan Maya, sa e moun k ap kite lakay yo pa rapò ak atak y ap sibi nan nivo zòn sa yo, kote lòt pran atake yo, pou yo menm yo met dife, yo boule kay, yo tiye moun, donk yo menm yo oblije kite e zòn sa yo menm pou yo al refijye yo, nou pa konn ki kote, men e sou Channmas la yo rive la y ap pase. Donk ki kreye yon panik nan zòn nan la kote ke nou wè anpil ti machann ki konn sou Channmas la la gentan antre machandiz yo la. Donk se yon sitiyasyon konsa. Men nou kapab di e nan nivo e devan palè men nou wè ajan USGPN yo, yo menm ki devan palè e ki ap sekirize palè a men e Bèlè e nou ka toujou ap tande katouch kote moun yo menm yo ap kite zòn nan.